Pa bliye like videyo a, e si w fèk dekouvri chanèl la, pa ezite abòne epi peze ti klòch notifikasyon an, apre mete l sou tout oubyen all pou pa rate okenn videyo ke n ap gen pou n poste. Salut, mwen swete nou anfòm. Se pa yon bagay ki mal lè yon fi oubyen yon gason deside al nan gym pou yo kapab antreteni kò yo. E gen moun tou ki konn menm arive fè yon ti chiriji estetik pou yo kapab vin pi bèl. Men genyen ladan yo ki konn menm arive ale twò lwen e nou kapab di ke moun sa yo vrèman egzajere. Mwen asire n ke moun sa yo nou pral dekouvri nan videyo jodi a ap vrèman etone n. Ebyen, enstale n konfòtableman pou n kapab dekouvri kòman plizyè moun arive defòme kò yo konplètman. Nimewo 1, Martina Bidje avèk Michael Heren. Èske nou deja tande yon moun ki wouj epi ki ta vle vin nwa? Ebyen, se te pi gwo rèv Martina. Epi tou, li te toujou vle pou l gen gwo tete. E pou l te kapab vin nwa, li te chwazi enjekte nan san l plizyè enjeksyon melanin. E apre sa, menm mari l Michael te chwazi enjekte nan san l plizyè doz pwodui sa. Men enjeksyon melanin nan te fè plis efè sou po Martina, paske l te pase byen rapid de yon po klè a yon po nwa. E pou Michael, li te sèlman arive vin pi bwonze. E daprè sa doktè di yo, yo gen plis chans lè y ap fè timoun pou yo fè yon bebe ki nwa. E Martina te tèlman vle vin yon fanm nwa, li te menm arive pran avyon kote l te ale o Kenya pou l te kapab batize tèt li Afwo-Amerikèn. Nimewo 2, Denis Avner. Chak moun k ap viv nan mond lan gen yon bagay ke yo renmen. Men mesye sa ki rele Denis Avner la te arive fè anpil modifikasyon nan figi l pou l te kapab sanble avèk animal prefere l la ki se yon tig. Ebyen, tout bagay sa te kòmanse lè li te gen sèlman 23 zan, kote li te fè premye tatouaj li ki te sanble avèk yon tig. Men li pa t vrèman satisfè de rezilta li te arive retire nan nen l pou l te kapab fè l plat menm jan avèk nen yon tig. E li te fè plizyè enplan nan sousi l, e li te menm fè pèse plizyè ti twou anba nen l pou l te kapab mete bab menm jan avèk yon tig. E Denis te tèlman vle sanble avèk animal prefere l la, li te chwazi fè tout operasyon sa yo san anestezi, paske lwa amerikèn nan entèdi jan de modifikasyon sa yo. E li di tout rèv li se pou l rankontre fas pou fas avèk yon tig. Ebyen zanmi m, like videyo a epi abòne ak chanèl la pou w kapab fè pati de fanmiy lan. N ap kontinye. Nimewo 3, Eric Sprague. Mesye sa tèlman renmen leza yo, ebyen li te chwazi fè tout sa l konnen pou l te kapab sanble avèk youn nan bèt sa yo. Ebyen, aprè ke l te fin fè tout modifikasyon sa yo nan kò l, li te menm arive otopwoklame tèt li ke l se yon vrè leza. E pou tout tatou sa yo te kapab fèt sou po l, sa te pran yon dire de 700 è de tan. Lè w ap gade mesye sa, ou kapab wè li sanble avèk yon vrè leza. Li te arive fann lang li an de, epi li te menm arive mete plizyè enplan nan sousi l. Eric se yon moun ki vrèman popilè nan mond lan akoz tout tatou sa yo ke l genyen sou po l yo. Li toujou ap patisipe nan anpil spektak ki vrèman etranj, kote nou kapab wè li chwazi antre plizyè bagay pwenti nan nen l, e objè sa yo gen pou sòti yon lòt kote. Lè yon moun ap gade mesye sa, ou kapab di sa w wè a pa reyèl. E malgre aparans li genyen an, li te arive rankontre avèk yon fi pandan li t ap fè yon spektak e pou kounya de moun sa yo ap viv ansanm. E de moun sa yo gen yon lanmou fou pou bèt ki rele leza la. Nimewo 4, Pixie Fox. Li se yon ansyèn elektrisyèn ki te arive modifye anpil pati nan kò l pou te kapab sanble avèk yon pèsonaj desen anime, sa nou rele ti komik lan. Ebyen, men tout modifikasyon ke l te chwazi fè nan kò l yo. Yon enplantasyon mamè pou sen l yo te kapab vin pi gwo, e li te menm arive retire plizyè kot nan kò l pou senti l te kapab vin menm jan avèk pa prensès Disney yo. E li menm arive sibi 2 operasyon pou je l te kapab vin pi gwo. E lè l fin retire nan kot sa yo, sa te vin koz ke rès ògàn li yo pa byen fonksyone, e sa te vin fè l pa kapab dijere manje twò byen. E sa k pi etonan, li sipoze blende prèske tout sa l pral manje. E akoz li retire nan kot li yo, li sipoze pote yon kòsè 24 è su 24 pou l kapab pwoteje rès ògàn li yo. Nimewo 5, Rodrigo Alves. Se yon jenòm ki te fin fou pou l te kapab sanble avèk yon poupe mannken ke yo rele Ken. Ebyen, ann dekouvri ansanm rezilta ke li jwenn yo. Nimewo 6, Maria Cristerna. Maria se yon Meksikèn, yon ansyèn tatouez epi ki se yon avokat. E sa k pi etonan, se yon moun ki vrèman akwo a chiriji estetik. Ebyen, aprè ke Maria te arive sibi plizyè fwa abi domestik, li te vle chanje kò l konplètman pou l te kapab sanble avèk yon vanpi. Li arive fè plizyè enplantasyon nan tèt li ki fè anpil gwo boul. E li menm siye dan l pou yo te kapab vin pwenti menm jan avèk pa yon vanpi. E li fè plizyè pèsin nan vizaj li ki parèt vrèman etranj. E depi moun wè l nan lari, yo toujou ap kouri. Paske yo di ke se yon dyab yo wè anfas yo. E tout modifikasyon sa yo te vin rann li vrèman popilè nan mond lan, paske yo menm arive nome l Vampire Lady. E pou kounya, yo gen anpil respè pou li, paske l gen yon platfòm kote l ap denonse abi domestik avèk vyolans sou fanm. E pou kounya, anpil moun sispann kouri lè yo kontre avèk li. Men mwen menm, depi m ta wè l, mwen t ap. Di m nan espas kòmantè a kiyès nan moun sa yo ki te pi etone n. Pa bliye like videyo a, e si w fèk dekouvri chanèl la, pa ezite abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an, apre mete l sou tout oubyen all pou w pa rate okenn videyo ke n ap gen pou n poste. Ebyen, n ap re wè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. Babay a la pwochèn!